Moun k ap kase men malere, pran lajan pou ranpli Biden pou yo, yo te gen pou rive sou nou. M te di nou sa. Èske nou konnen se pa sèlman moun Biden yo k ap sibi, se pa sèlman moun ki antre nan Biden yo k ap sibi. Daprè Rod, gen plizyè lòt moun ki pral sibi anba manda Trump lan. Ann pran egzanp, kòman ou ta vle pou yon moun, Leta ameriken ba w yon bagay ki free, li mete yon pwogram ki free, epi Ayisyen menm chaje yon lòt 12 mil dola pou l fill pwogram Biden nan pou li pou l rantre. Men, vin rive, lè w fin fill pwogram sa, èske moun nan ap rete nan peyi a pou tout tan? Non, se pou 2 zan. Èske moun nan ap gentan travay pou l fè kòb li a? Ou pa janm konnen. Sa pral depan de moun nan. Men jounen jodi a la, administrasyon Trump lan chwazi met men sou moun sa pou l depòte l. Men kounye a la, kote 12 mil dola sa ou te pran nan men moun nan, èske konsyans ou pa touche w dèfwa pou wè w pran 12 mil dola nan men yon moun, men kounye a l pral tounen lakay li san ke l poko fè 12 mil dola pou l ranplase tout sa l te vann yo? Nou menm Ayisyen, anpil nan nou, nou mechan wi. Gen yon dam yo arete la Boston ki di imigrasyon i vann i vann yon kay i genyen, i vann tè pou l peye yon vakabon 12 mil dola pou ranpli Biden pou li avè yon pitit fi l. E lè l vini, i pase prèske 2 mwa nan airport, nan airport ki genyen e Boston an, paske i pa gen moun pou l te desann. Kounye a la i fè yon lòt 3 mwa nan chèltè, men i gen lèt demisyon, lèt pou l depòte tèt li kounye a la, i vle bay kopore avè imigrasyon pou wè èske si bay moun ki te pran lajan nan men l lan, èske imigrasyon ap kenbe l.